Kòman l fè pase la, m pa wè l? Sè Daphnée! Kèt mesye, pastè a wè mwen, kòman l fè wè mwen? Sè Daphnée! Pastè! Oh! Bonswa, sè Daphnée. Bonswa. Kòman nou ye? Mwen byen. Poko, e, ou pa kretyèn ankò? A pa m wè pantalon. Oh, pantalon pa peche non, pas. M ka mete pantalon, pantalon pa peche. Sè Daphnée, pantalon se gason ki mete sa. Mwen toujou preche sa legliz la. Donk m pa kwè ke 3 jou m fè deyò la pou nou ta ka gentan. Kòman legliz la ap fonksyone? Kòman bagay yo ye? Legliz la ap bouje ase byen, pas. Èske w toujou al nan sèvis? Paske yo di m yo pa wè w nan sèvis yo souvan. Wi, m toujou al nan sèvis yo, wi. E frè Jonas, kòman w wè l ap fonksyone avèk bagay mizikal la? Frè Jonas, m wè l la wi. Kòman w wè frè Gary? Paske yè swa m vini, men m apèn rele frè Gary la, m di l pou l vin kote m la. Donk li poko rive la, se sòti m ap sòti la. Ou konnen m gon pakèt bagay sou kont mwen. Men sè Daphnée, m pa ka wè w ak pantalon, ou pa gen dwa mete pantalon, sèvant. Ebyen pas, pantalon an pa peche, se anndan kè m ki konte. Non, pa di sa. Deyò m pa konte. Non, non. 2 Korentyen 5, 17, li di, depi w nan Jezi, ou se yon nouvèl kreyati. Sa vle di, ou sipoze chanje konplètman. Ou pa dwe ap di ke se kè w ki pou Jezi, kò w pa pou Jezi. Dayè Labib di, kò a se tanp Sentespri l ye. E Dye p ap abite nan yon tanp ki sal. Donk ou pa gen dwa ap mete pantalon. Nou pa di ke pantalon se ta yon peche kòm nou ta kab ap kondane moun, men a chak fwa ou mete yon pantalon antanke fi ou pran lari, ou tou pa sanble ak kretyèn ankò. Kòman ou ta konprann yon gason pran yon jip li met sou li, li pran lari? Ebyen ok pas, kòm ou pale ansanm avèm map chanje, men se premye jou m metel, sèl jodi a m metel wi. Men sim te konnen m tap kontre avèw m pa tap metel. Piga m, ok, ou wè si ou di si w te konnen ou tap kontre avèm ou pa tap metel, sa vle di pou mwen ou pa tap met pantalon an, men pou lèseyè ou pa dwe metel, donk menm lè m pat wè w Bondye gentan wè w, piga w fè sa, e Bondye menm ki fè m kwaze avè w avèk pantalon, piga w mete pantalon ankò, pa fè sa, e demen si Dye vle nap gen reyinyon legliz la a 4 è de lapremidi. Fòk ou la wi. Wi, E m gen bagay m pote pou jèn yo tou, m pral distribiye yo ba nou. M kwè ke w ap jwenn yon bagay kanmenm. Ebyen, ok. Dakò? N ap wè, wi. Trè byen. Sa va? Wi. Fozya o, m prale. Fozya o, m prale. M di fozya o, m prale. Doulè. Apa sòlda pa ka. Kisa w wè m genyen? Sa pa sòlda pa ka. Kisa w wè m genyen, Rozya? Kote bagay yo t al chache nan jaden pa ka? Pa ka. E asousou la? Pa ka. Ou tonbe nan bwè kleren ankò pa ka. Rozya ret nan wòl ou tande. Ou leve maten an, ou di konsa w al nan jaden an, w al chache kèk grenn bagay pou m pote pou kleren ta a. Se kleren w al bwè pa ka. An, ou tonbe nan bwè kleren ankò pa ka. Rozya ret nan wòl ou. A non, m p ap kapab avè w non. M p ap kapab avè w. M p ap kapab avè w. Bon, sè Cléanta se konsa bagay la ye. Donk, mwen te konte sou ou anpil, legliz la, avèk frè Gary ki se dyak legliz la. M potko ka vini paske m te gen kèk bagay pou m regle. Ilèvrè ke m konnen ke pisans Bondye avèk nou e m konnen nou se de moun ki toujou sou lapriyè. Reyinyon m vin fè lakay ou jodi an, nou pa jisteman vin pale sou zafè e sè Christella pitit ou m konnen ke ou pa wè depi kèlke jou. Donk se sa Labib anseye nou. E kèlkeswa sa ki rive, ou konnen fòk li te rive. Donk sa vle di nou pa di fòk sè Christella te pase nan sans li pase a. Men e pa gen moun ki ko konnen èske se mouri l mouri. Alò ke nou pral priye Bondye, men mwen menm sa Bondye kontakte mwen, donk e nan lapriyè m, m p ap di w wi sè Christella mouri, men mwen ka plis di w, plis asire w sou Kris paske ou te ka gen yon sèl timoun, se vre li pèdi lavi li, donk e si tout fwa tou timoun nan pa tande w, alòske m pa konn kòman bagay la pase, kòman l te kòmanse, men m kwè ke nou pral fè yon lòt reyinyon pou nou pale de sa. Donk jodi a nou bezwen pale de legliz lan dirèkteman paske m gen pou m al ankò, kòm nou konnen deja se 3 legliz ke mwen gen sou kont mwen mezanmi. Oh, bonswa sè Nelly. Kòman w ye ma sè? Kòman w ye? m te bezwen w wi. M pa wè w menm non. M la wi, gras a Dye, ou menm? Ou ap pi mal wi. An fanmi an. Ou twò pi mal. Yo di pastè a vini, se kay pastè a prale, yo di l ap fè yon reyinyon kay sè Clémenta. Se la l prale. Wi, nan kay matant mwen an, wi, la reyinyon an ye, okontrè, l ap prale la. Ozya, konnen w pa konnen kiyès ki li pa ka wi. Konnen w pa konnen kiyès ki li pa ka, Ozya. Mwen menm m konnen Tony Scribout. Nan tan m konnen moun ki fè Christella pa rive kay Cléanta. Mwen menm ka manje l. Mwen menm konnen nan tan m konnen mwen menm pèp aka. Nèg Leyogàn. Konnen yo pa konnen a kiyès y annafè. Mwen menm pèp aka. Konnen yo pa konnen a kiyès y annafè. Konnen yo pa konnen. Pawòl tafya w k ap pale la. Pawòl tafya. Pawòl tafya w ap pale la. E pawòl tafya m ap pale. Pawòl tafya w ap pale la. Pawòl tafya m ap pale, Ozya. Pawòl tafya m ap pale. Pa gen pwoblèm. Depi avanyè, tifi a ale, li pa janm rive. Li pa janm rive. Nou gen randevou pou n ale nan bouk la. Pou n al tcheke pou nou konnen kòman tifi a ye. Ou leve w pati, se kleren w ay bwè. Pawòl tafya k ap pale la. Pawòl tafya. Pa gen pwoblèm, Ozya. Pa gen pwoblèm. Kòm se pawòl tafya m ap pale, mwen menm konnen pèp aka pa pè chay. M ap wè si se pawòl tafya mwen menm m ap pale vre. M ap wè sa. Men ni, santi kleren, pi kleren. Kòman nou ye? Kòman nou ye, frè Jonas? Nou trè byen? Wi. E sa se ti kouzen w lan? Wi, ti kouzen m nan, wi. Kòman misye rele menm? Jerry. Jerry? Wi. Jerry, kòman w ye? M byen. Ou anfòm? Wi. Èske w toujou al legliz? Wi. He, m wè w e jènjan w ap fè wi, papa. M te toujou al legliz wi, konn. M konnen ou toujou vin legliz ak misye? Non, non, kenbe misye kèk kou. Ok. Donk nou gen sè Jenny avèk sè Nelly, nou poko wè yo. Bon, moun sa yo, m panse y ap vini kanmenm. Y ap vini kanmenm. Se sa k fè n ap fè ti pale toujou. Men nou poko ka kòmanse reyinyon an paske nou gen sè Jenny, fòk li la. Nou gen sè Nelly ankò, fòk li la. Depi kèk tan, mwen voye disip mwen an al ranpli yon misyon pou mwen, mwen pa janm wè l retounen. Sanble se tout bon, tout bon vre, levanjil yo kanpe tòk pou yo ban m pwoblèm. Ban m ta voye lòt la, pou y ay yon fòs pou y retounen ansanm avèk mwen, paske m pa ka pèdi l. Kote w ye la? Fè m wè w kanpe non. Ou konn sa w pral fè pou mwen? Wi, marenn. Mwen te voye lòt disip la al ranpli yon misyon pou mwen, mwen pa janm wè l retounen. Sanble ke jan m wè bagay la reprezante a, priyè a genlè twòp pou li, twò fò pou li, li pa ka retounen. M pral voye w kòm yon lòt fòs. Ou konnen, doub fòs la, l ap ka fè sa m ta vle fè a. Touswit, m pral voye w. Wi, marenn. Fò m ta va wè, èske se yo ki pi fò oubyen èske se mwen ki pi fò? Bagay la pa ka rete konsa. Si toutfwa m voye disip mwen yo, bagay la pa rezoud, fòk se mwen ki pou ale dezyèm fwa. Sè Lovely. Mezanmi, sè Daphné. Kòman w ye? Pa twò pli mal, e ou menm? Pa twò pli mal, non. Mezanmi, sè Daphné, kòman m wè w la? Kòman w wè m? Paske m wè ou pa te konn abiye konsa. Non, m pa chanje, non. Oh, ou chanje? Sof ke yè, se pa tout kote m prale m ka mete pantalon. Men non, ou pa t konn fè sa. Kòman sa fè fèt? Èske w pa legliz la ankò? M toujou al legliz la, sof ke jan m te ye a, m pa konsa ankò. Sa k pase? Gen yon bagay k ap pase legliz la. M pa ta renmen pataje l. Oh, pa di sa ma sè. Se yon sèl la nou ye, fò w ka mete m alèz. Paske si ke ou anndan legliz la, se yon sèl nou ye, se sè nou ye. M pa rezon si gon bagay k ap pase ou pa ka di m. Fò ou ka mete w alèz ansanm avèk mwen. Ah, bon, pandan m ap pale de yo, yo te nan wout la. Yo te nan wout la. Kòman nou ye, sèvant Bondye yo? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou byen wi, pè Sa. Trè byen. Vini, vini. E chita, ba yo chita pou mwen, e sè Cléanta. Amèn. Donk, avan menm nou kòmanse, n ap envite Bondye. N ap tande frè Gary ap fè kèlke segonn lapriyè pou nou, pou nou kapab kòmanse. De tout sa n ap fè, fòk nou mete Bondye ladan l. Li te toujou montre nou sa. Pa vre? Wi, wi. Donk, frè Gary, priye pou nou, pou nou kapab kòmanse. Fèmen zye nou. M ap mete w alèz paske menm si m pa di w li jodi a, w ap konnen yon jou kanmenm. Si m ta fè yon ti sote legliz la jodi a, se akoz de frè Jonas. Chite sè Daphnée? Wi, sè Kòman Lovely, m chite pa ka a? kache w. Gad kòman w fè m sezi. Lakay ou m ta prale la wi. Lakay mwen? Wi, men avèk bebe sèlman ki la, kounye a m di ban m pran bebe, ban m ale lakay ou. E ou pa t ap Mezanmi, eben, m pa t ap jwenn ou non pou m te konn koze sa. Ou pa t ap jwenn mwen paske mwen, m nan lari. M pa konn depi kilè m chita lakay mwen tèlman bagay frè Jonas la ban m pwoblèm. Frè, eben, pou frè Jonas ou t ale legliz la, sè Daphnée? Peke, li se ti kleren, li se ti kleren. Mwen m pa kapab avè w. Mwen pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m fè. M pa konn sa pou m fè. Antoulèka se la m te avè w ki fè w t ap pale anpil la, mwen m ale mwen menm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen menm m ap jere sa. Mwen menm m konnen pè pa ka on sèl solèy. M ap jere, m ap jere sa. M ap jere. Nou di w mèsi papa pran swen nou konsa o non de Jezi Kris ka premye o syèl dè syèl. Amen. Nou santi nou kòman sante nou ye, kòman tout bagay te pase pandan peryòd m pat la yo. Ak Jezi nou pase trè bon moman ak la glwa de Dye. Nou tout moun anfòm. Tout moun anfòm gras a Dye. Sè sè Cléanta senpleman bon ke ke m prevwa ke lè yap byen M ap byen enfòme ke sè Christella pa lakay li. Lè m ap mande, yo di m sè Christella t al lakay matant li. Matant lan pa asèpte l, li pa retounen kay manman l. Bon, kounye a la, manman nan tèt cho. Ke nou menm, sèl sa nou ka fè, sèl sipò nou kapab ba li nan lapriyè, n ap ede l priye. Paske m konnen avèk lapriyè, pa gen anyen ki pa ka fèt, pa gen pwoblèm ki pa rezoud. Se sa. Se sa l ye wi. E Sè Cléanta antanke dam misyonè legliz la, se te nan premyè staf moun ki te konvèti legliz la. Depi lè nou te nan tounen misyonè, nou t ap fè evanjelizasyon pou legliz la te kapab fonde. Sè Cléanta se premyè gwoup moun ki te konvèti. Li te gen, li te gentan gen plizyè ane maryaj, li pa t ka gen timoun. Li t ap priye men m te di l kwè nan Bondye, donk Bondye ap fè l kado yon timoun kanmenm. Epi apre tan, e Bondye te tande priyè l yo, li te vin twouve yon pitit fi. Men apre pitit sa a, li pa t janm fè lòt timoun ankò. E mari a te vin mouri. Donk, se nou menm legliz lan ki te fè antèman. Nou konn tout bagay deja, kòman tout bagay te pase. Donk, se sa k fè, ou wè menm kès legliz lan, se nan men sè Cléanta. Se pa pou frè Jonas m t al legliz lan, sè Loveline, men si m renmen frè Jonas, m pa ka kache yon lanmou ke m resanti pou yon moun. Sè Daphnée, èske w pa konnen Bondye ka fè yon pi bon chwa pou ou ke frè Jonas? La sè Lovely ou kòmanse egzajere kounya wap antre nan santiman m. M pa rantre nan santiman w sè Daphnée, men m ka ba w yon konsèy, si jounen jodi a ou renmen frè Jonas, frè Jonas li menm si l pa renmen w, kèlkeswa sa w ap fè a, pap janm fè frè Jonas renmen w. Fò w konnen se Bondye ki ka fè chwa pou ou. M pa wè poukisa frè Jonas pa renmen m nan sè Lovely, m pa wè poukisa l pa renmen m. Tout sa yon fanm genyen m genyen l tou mwen m pa wè poukisa l pa renmen m. M pa ka di yon bagay konsa m mete w alèz kounya pou w ap bat santiman m pou di m Bondye ka fè yon lòt chwa pou mwen. E si se frè Jonas m renmen? Se frè Jonas m mande Bondye se li pou l ban mwen? Alò sè Daphnée, se pou sa ke w mete w an debraye konsa? Se pou tèt sa w ta pral lakay mwen tou, se pou w t al antre nan santiman m? Non se pa pou m antre nan santiman w men m ka ba w yon konsèy paske kò w se Tanp du Saint-Esprit. Kidonk, si ke w ap sèvi Bondye, ou ka abiye w yon fason. Fason ke w abiye w ka fè nenpòt moun konnen ka pran w pou sa w ke w pa ye. Se pa sa k sou mwen an ki konte non, se sa k anndan kè m nan. Ah, anpil moun ap di sa kounye a sè Daphnée, ou rantre nan pawòl sa tou, ou rantre nan di pawòl sa. Ebyen abiman an konte tou. Kidonk si yon moun ou parèt la, èske yon moun ap di w legliz jan w mete w la? Ou debraye. Nou se yon pakèt manm nan yon sèl kò. Donk, chak fwa youn nan manm yo gen yon pwoblèm, se nou tout ki gen pwoblèm. Pwoblèm sè Cléanta jodi an, se pwoblèm legliz la. Se pwoblèm pa nou. Men, nou pa konnen sè Christella pa rive. Èske se kidnape yo kidnape l nan wout? Èske, donk, si, nou pa konnen ki jan de pwoblèm nou gen. Nou pa vle fè peche, nou pral priye plis sou sa. Donk, sa l ye a, Bondye a montre nou. Men mwen menm, mwen di nou sa deja, daprè sinyal ke mwen wè, sè Christela pa vivan. M pa di sa pou sè Cléanta mete l plis an tristès, men nou se kretyen, nou se kretyèn, donk, e li pa two ta pou Bondye, ou ta di ke ou fin granmoun, Bondye pap ba w lòt pitit ankò, se yon sèl ou te genyen. Bondye fè sa l vle, jan l vle, lè l vle. Pa bliye ke lè n ap priye nou toujou di Bondye granmoun, li fè sa l vle, jan l vle, lè l vle. Lè w di sa, li ka fè tout afè l jan l vle, lè l vle. Li ka kite w pèdi mari w, li ka kite w pèdi pitit ou. Donk sitou si moun nan se yon moun ki pa tande, si l neglijan. Bon m pa konnen e lè m pati a la kòman legliz la fonksyone, èske sè Christela te vin ap viv nan dezobeyisans, m pa konnen. Men m santi ke gon pakèt bagay k ap travèse legliz la nan peryòd ke m pa la yo, paske m toujou wè sa nan vizyon ke Bondye ap montre m. Bon, ou menm frè Gary antanke dyak legliz lan, èske w ka pale nou enpe de sèvant, sèvitè yo, sitou pou moun ki nouvo batize yo? Li pa fè sans sè Daphnée. Fò ke ou mande Bondye èd pou Bondye ka moutre ou. Sè Lovely, mèsi pou konsèy ou yo, mèsi pou konsèy ou yo. Si se pou sa ou ta pral lakay mwen, ou pa bezwen janm mete pye w lakay mwen ankò. Oh men non sè Daphnée ou pa dwe di sa. Paske m pa ka kanpe sou wout mwen, m wè w sou wout la m salye w nòmal, m pale yon bagay ansanm avè w pou ban m yon ide sou li, kounye a w ap di m konsa Bondye sesi, Bondye sela. Sè Daphnée ou egzajere. Ou menm ou pa konnen sa k fè w legliz la toujou, si se pa yon nèg ou wè legliz la, ou poko genyen l ki fè w poko ale. M pa nan pale plis ansanm avè w tanpri sè Lovely mwen menm konvèsasyon mwen menm ansanm avè w fini la. Paske m panse lè m t ap eksplike w sa w te ka ban m yon ide sou li, men jan w antre nan santiman m nan sa vle di m ka fin pale ansanm avè w la epi w al vann mwen avèk lòt moun ankò. Pastè, pandan se tan ke ou pa la yo, avèk pouvwa Senyè a, legliz la fonksyone trè byen. Men pwoblèm ki pase, yon sèl moun kap bay pwoblèm legliz la, paske rezon lap bay pwoblèm, e pa dèske li annuiye kòl, li e pa dèske l pèsiste, men avèk anpil nan fidèl legliz yo, pa rapò de frè Jonas kap jwe batri legliz la, ni madam marye, ni jèn ki pako marye, ki pako fiyanse, tout se frè Jonas yo wè men frè Jonas li menm kòm yon sèvitè ke menm lè medam yo ap kraze kò yo ap kraze kò yo legliz la li menm sa pa enteresel lè w wè lay legliz la se batri a ki enteresel se batri a lap jwe ke pafwa m toujou ap rele frè Jonas m toujou ap fè bal ti konsèy pote ti konsèy pou li ki kapab edel avanse jis pou l pa kite medam yo pran tèt epi pa pèdi wayòm syèl la. Men avèk pouvwa Senyè a, legliz la fonksyone trè byen. Ok. E donk se pa frè Jonas ki pwoblèm nan. Nou santi ke mechan an tire yon flèch sou legliz la. Sa vle di chak fwa ou wè yon jèn fi legliz la renmen yon jèn gason, pa kont, sa te ka fèt. Yon jèn fi ka renmen yon jèn gason legliz la, yon jèn gason tou ka renmen yon jèn fi legliz la. Li t ap toujou pi bon lè ou nan yon asanble, se la ou pran yon moun ou tou marye ou fè vi w. Men pafwa, Si moun nan gen mari deja li pa ka renmen yon moun. Si moun nan gen mennaj deja li pa ka renmen yon lòt moun. Si w wè sa fèt, donk se mechan ki fon flèch sou legliz la. Nou konnen nan dènye tan yo la, dyab la kanpe avèk flèch li nan men l, donk pou l pa kite kretyen yo avanse. Mwen di Bondye mèsi dèske m wè l mete yon ti kal limyè li nan frè Jonas k ap reziste anpil anba pouvwa satan ke l pa vle tonbe nan peche. Nou wè sa paske Bondye montre nou sa. Donk gen moun ki, kòm m te ka di, ki kòmanse foudraye paske m wè sè, e kòman lòt sè a rele a, sè Daphnée. Bon, èske nou pa pase lakay sè Daphnée ba l kèk konkou de lapriyè paske lè m vini an premye moun je m wè antanke fidèl legliz la se sè Daphnée. Men nan fason m wè sè Daphnée a kòmsi l pa kretyèn ankò. Donk a ou menm frè Gary, kisa w fè? Èske ou pa mache kay moun yo? Pou pale avèk moun yo. Di m kòman w kenbe legliz la paske apôtre Paul t ap pale, chak fwa li rive yon kote l kit li fonde yon legliz li kite l nan men moun, epi li toujou ap bay enstriksyon legliz la. Donk labib di, e si w ap chèche yon travay pou w fè anndan legliz la se pi bèl bagay ke l ye, men fòk ou ka jere sa. Sa vle di m pa di ke w pa ka jere legliz la, men ou se yon fiti pastè. Si w se dyak, jodi an m pa la, ou se ou k kenbe legliz la. Si m pa la nèt, w ap tou ret pastè. Men kòman w jere dosye a? E mwen menm lè m la sa pa ka fèt nan fason sa, m wè sè Daphnée gaye nan lari a jan m wè l la. Etanke m ap pale a sè Daphnée li fè m konnen ke e se kè a ki pou Bondye men kò a l ka fè sa l vle avè l. Se pa sa m konn anseye legliz la. M pa nan anpil pale ansanm avè w, Nou kanpe la, sè Lòdjè. Depi kilè w te konsa, sè Daphnée? Mezanmi, sè Daphnée, gad on koze. Gad on lavi, mezanmi, gad on lavi. Hehe! Antouka, ban m tounen lakay mwen, papa, m sezi wè on bagay konsa. M pa t janm panse e sa pou sè Daphnée, non. Humm Jezi mèsi paske ou pa metem nan sitiyasyon sa. Ay lakay mwen. Mwen menm, lè pafwa ke m pa gen tan pou m al nan tour de misyonè, mwen gen sè Nèli avèk frè Jonas, m konn fè yo pase chèche sè Cléanta, sa se lè m pa gen tan pou y al nan tour de misyonè, al ranfòse moun ki febli yo, al priye avèk yo. Bon, se ke Labib di nou pa fòse yon moun. Labib di nou preche moun, pale moun nan sa k gen nan levanjil la, preche moun la bòn nouvèl, pa fòse moun nan. Se sa ke Bib pa m nan montre, aprann mwen. Bon, e aprè sa, kisa ou aprann de tout fwaye yo, moun ki marye legliz yo? Gen anviwon de 18 moun ki marye legliz la deja. Donk, kòman ou santi fwaye yo ap mache? Paske yo fè m konnen ke e anpil moun ap fè chui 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 sou do moun ki marye yo. Gen moun k ap di maryaj pa yo pi bèl, gen moun k ap di se yo k depanse, gen moun k ap di yon pakèt lòt bagay. Donk, kòman ou aprann sa? Paske aprè m se ou. Aprè m se ou. Donk, si gen yon bagay pou di, sitou lè m pa la, se ou k pou di l kòman bagay la fonksyone. Donk, m pa chwazi e al chita avèk ou a de pou nou pale de dosye legliz la. Fòk nou pale antre de nou menm e premye manb yo ki te legliz la, ki konnen tout zafè legliz la. Paske mwen menm, antanke pastè, m pa janm, e mesye Cléanta la, se li ki kenbe kès legliz lan, m pa janm al kote l pou m di l ban m 1000 dola, ban m 2000 dola. E m pa janm fè sa, m pa janm gaspiye kòb legliz lan. Tout sa e ki fèt anndan legliz la, se kòb legliz lan ki fè l. Paske mwen menm, Bondye gentan mete m yon kote pou m manje, donk se pa kòb legliz la m ap tann. E menm si m pa ta gen yon kote pou m ta pran swen, legliz la ta sipoze pran swen m kòmsadwa. Men m pa fè l, donk pou pèp la gen respè pou mwen antanke pastè. E nou menm nou konn sa trè byen. Si tout fwa yon lè m pa ta gen kòb, m ka pran yon 10,000 dola prete nan kòb legliz la, men aprè m ranfòse l menm kote a, m mete l nan plas li. Donk fòk nou toujou tcheke moun ki marye yo. Fòk nou toujou, e se vre labib di, piga w fòse moun. Men ou konnen gen kretyen ki legliz la, se kretyen bebe yo ye. Menm si w wè moun nan gen 40 an, li ka yon kretyen bebe. Pafwa moun nan pa gen anpil bagay nan tèt li, donk dyab la ka fè l tonbe a kèl nenpòt moman. Donk a kèlkeswa bagay ki pase l, yon ti diskisyon nan fwaye a ka fè l kite levanjil. Fòk nou toujou kenbe moun yo. E ou menm frè Jonas, kòman w ye nan seksyon mizikal la? Ap mennen w isi. Bezwen m bezwen ki fè m vin la.